jodi a, nan yon kontèks ki ase patikilye. Jis avan, di nou non, kisa madam Odette li menm li te reprezante pou ou? Bon, dabò, fòk mwen di ke se te matant mwen, e donk se te yon moun ki espesyal pou mwen, pèsonèlman. Men m konnen ke Odette, se te yon trezò nasyonal tou. E se te yon modèl pou jenès la. E kontan move tan, li te toujou la pou lite e ap eseye poze dè aksyon pou nou wè yon lòt Ayiti. Donk, malerezman, se konsa lavi a ye. Li kite nou jodi a. Men m ta swete l rete nan kè chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn, pou yon lòt Ayiti ka boujonnen. E donk, li kite anpil èv, li kite anpil vrèman refleksyon pou yon lòt avni. E m ta swete ke pou n tire leson de tout sa l kite yo, pou peyi a kapab chanje. Mèsi, se vre, tankou nou di w, se nan yon kontèks ki ase patikilye, men kite nou mande w, n ap chanje ane, n ap soti nan 2022, n ap antre nan 2023, di nou non, kisa w espere pou ane ki ap vini an, ki swè w? Bon, mwen kwè ke se pa diferan de tout Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan peyi a, nou ta swete vrèman wè bagay yo chanje nan peyi a, paske pa gen moun ki kontan, pa gen moun ki aksepte sa k ap pase nan peyi a la vrèman. Donk se yon sitiyasyon vrèman inakseptab ke n ap konfwonte nan peyi a. E men m ap di tout moun fòk nou pa rete bra kwaze, fòk nou angaje nou, fòk nou pa kite laperèz anvayi nou, paske se sa tout bandi ta renmen. Tout bandi ta renmen pou nou pè, pou nou toujou pè afwonte pwoblèm nan peyi a. E men m kwè si vrèman vre nou tout pran konsyans, ebyen peyi a ap chanje. E nou gen yon rich istwa, nou gen yon bèl kilti, nou gen de seri atou nan peyi a, e pa gen okenn rezon pou peyi a konsa. Donk se nou tout ki pou pran konsyans, se nou tout ki pou mete men, se nou tout ki pou travay pou peyi a kapab chanje. Bagay yo p ap chanje di jou o landemen, men se chak jenerasyon ki pou vini, ki pou poze pyè yo e ki pou mete men pou peyi a kapab chanje. Donk m ta swete 2023 gen plis Ayisyen, Ayisyèn ki pran konsyans de wòl ke yo kapab jwe e pou peyi a chanje. Paske trè souvan nou atann ke se lòt moun ki pote chanjman e nou menm atann ke se lòt peyi ki pote chanjman pou nou. E poutan nou gen valè nan peyi a, nou gen kapasite nan peyi a, se nou menm ki pou mete men pou peyi a chanje. Zanmi nou e tout konpatriyòt nou k ap viv nan lòt peyi kapab ba nou kout men, men se nou menm ki la nan peyi a ki pou pran dè desizyon, pran dè angajman pou peyi a kapab chanje tout bon. Mèsi bokou. Mèsi. Raple nou non w. Gérard Oriol Junior. Mèsi. Kokobe a. Jouda Kreyòl, nou se Jouda Kreyòl, nou se Jouda Kreyòl, nou se.